Sa pa rele soumoun, ma chérie. Se reyalis. Ou panse se sèl ou menm sèlman ki ka kraze relasyon moun? Ki relasyon kraze a? Bon, nèg la e kouzen m, ou kraze relasyon, ki relasyon kraze? Men je w pa manke pa chèch. Oh, je w pi chèch. Non, je w chèch. Mwen si e pat kouzen m ki te devan m, m tap gade m tap vide w atè, ou soumoun anpil wi. An, kouzen w li te epi w ap sal kò w konsa? Ban m di w, w pap kite bouda Ridou an repo? M pa konprann ou. Kòman w pa konprann mwen? Ou pa konprann sa m di la? Sa k fè w soumoun konsa? Krache w m pile. Se mouch ou bwè? Ou t ap jwenn parèy. Bon e sa w fè pou vi w? Aranje w tande. Met de may sou chèz ou tande. Aranje m nan kisa? Pou kite bouda Ridou an repo pou chache travay pou fè, sispann ba l bil. Kounya w pa bezwen di m. Ou t ap byen reve la. Ou sote? Pwòpte m t ap fè. Pwòpte ou t ap fè epi ou kouche sou kanape. Ou wè, kan ou fini la, ou pral chèche klowòks, mistoline pou dezenfekte kanape a ban mwen, tande. Pye tifi a tou plen riyèl li pase l monte on kanape pou. M pa pipi non tati Jess. Bon, m te vin la cheri pou m di w m pral nan travay la. Ah, ou pral nan travay la? Wi, zanmi m nan te vin kote m, li te pale ansanm avèk mwen, yo te di jodi a pou m ka vin travay. M pral nan travay la. M te bezwen pale sa ansanm avè w. Antouka, ou pral manke m anpil nan kay la wi. Ou konnen ou toujou la pou mwen lajounen. Men kounye a ou pral travay, ou pap la pou mwen. Eben w konnen cheri, m pa ka chita. Sa w gen w moute konsa? Non m ta renmen konn ki pwoblèm ou genyen. Bèso, e paske w wè papa w gon ti mwayen pou w panse w awogant, pou w panse w se yon afè. Se yon ti mwayen sèlman papa w gen, ou pa anyen ke sa w panse a. Ou pa plis ke sa w panse a, oke. Bla bla bla. Ou konn yon bagay, si se yon ti plas ou bezwen menm jan avèk Jinèt pou w al travay lakay la, m ap tou di w sa ma chérie, pa gen kote pou de kana benyen. Si se pou sa w mèt bay vag ou, m pa konprann ou ditou non. Ou wè m ap pase w kanpe m sou chemen m w ap vin fè m esplikasyon. Ban m di w yon bagay rès fanm twa pedal. Ou wè jan de moun tankou m yo ka travay lakay ou? Wi, jenòm ou te wè dènyèman avè m nan, se mennaj mwen ye. M te mande w pou nou te pran yon ti poz nan relasyon an, se paske lè m te rankontre jenòm nan, sa m te santi a te diferan. M te santi santiman yo te tèlman melanje nan tèt mwen, mwen pa t konn ki chwa pou m te fè. M te oblije mande w yon poz. Kounye a, mwen mete w okouran ke mwen menm avè l nou gen yon relasyon e m swete sa k te pase dènyèman pa repwodui ankò. Hello tout fanatik mwen yo kòman nou ye se aktris pa nou an Ginette m vin pase di w m gen chanèl YouTube men e pa sou Ginette non se sou Dadou silvouplè m priye nou an gras pase abòne avèm nap jwenn anpil bèl pwojè mèsi.